Bonswa tout moun, alò m espere ke nou va byen nan non Bondye. Jodi a nou pati pou yon lòt videyo, kote ke mwen pral moutre nou kòman nou kapab fè yon intro, kote ke vwa a pral parèt sou fòm radyo. So, ok, avan mwen kòmanse, pa bliye abòne, like, pataje, epi kòmante. So, pa ezite kite yon kòmantè pou mwen a chak videyo. So, yn fwa ke ou gon bagay ou pa konprann, ou ta anvi konprann, ebyen, kite yon kòmantè. Lèse yon kòmantè pou mwen. Ou menm ki apèn tonbe sou videyo m yo, so, si videyo m yo enpresyone w, e pa videyo yo, travay ke m ap fè a, si l enpresyone w, so, pa ezite lèse yon kòmantè pou mwen, epi abòne. So, pou nou toujou swiv mwen a chak fwa mwen poste yon videyo sou chanèl YouTube mwen. Ok, so, la sa se track 1, kote ke nou gen vwa, ok. Epi sa, dezyèm nan se enstrimantal la. Kounye a mwen, kisa mwen fè? Mwen loupe l. Wè, mwen loupe vwa a. Poukisa? Depi w ap travay, pati w ap travay la, ou sipoze loupe l. Pou pa nan pede ap retounen, replay, rebay, l ap toujou rete sou menm pati ke w ap travay la, ok? So, ann ale, n ap tande vwa a san efè. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. So, ok, nou kapab konstate vwa a. Ok. Kounye a nou pral travay. M ta anvi mete yon ti, n ap mete yon ti de-esser. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Kounye a n ap mete yon EQ. Pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Ok, so n ap mete yon Tone Boosters Compressor. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Epi, n ap ouvè yon lòt gwoup. So, ok. Nou ouvè lòt gwoup la. Yo k pou pè Manigo. N ap mete yon lòt EQ. Ok, pou n ka tonbe tande travay la byen, so n ap mete enstrimantal la mute, li p ap pale. N ap mete l mute, epi n ap kenbe vwa a, so pou n ka travay. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè Manigo, yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Ok, so kounya n ap mete yon ti noise gate. Pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Ok, so n ap remete yon ti noise gate. Pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Ok, so n ap kontinye, n ap mete yon lòt gwoup. So, padon, n ap mete yon lòt gwoup. So, n ap mete yon lòt gwoup. Vwala. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Ok, so kounya n ap mete, n ap mete yon ti low pass. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Epi n ap mete yon band pass. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. So, se 2 efè sa yo ki pèmèt ou mete vwa a sou fòm radyo. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. So, kounya n ap mete yon ti tremolo. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Wè san efè yo, nou kapab wè li gen vwa. Pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Men avèk efè yo. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. So ok, kounya nou pral mete yon lòt gwoup. Pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. So n ap mete yon ti, n ap mete yon Tone Boosters Reverb. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Kounye a n ap mete yon ti delay. Oh, padon. N ap mete yon ti delay. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo t pou pè my nigga. Yo pa. Kounye a so, nou kapab mete vwa a sou fòm phaser. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Phaser. Phaser lan se yon efè ki pèmèt pou vwa a l ap deplase a chak enstan. Li pa yon gon kote l rete stab. Wè sa m di w, l ap deplase a goch, a dwat, o sant, l al o sant, l ale a dwat, l ale a goch. So, si nou vle nou kapab mete l. Mwen menm m pa mete l. Epi, m pral mete yon lòt gwoup. Lòt gwoup sa a, se jis pou m kapab anbeli vwa. Ok, so, ann ale. N ap anbeli vwa a. N ap mete yon ti chorus. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Epi n ap mete yon ti flanger, flanger. N ap moute level, level, nivo, n ap moute l 100%. So, epi, n ap tande. Pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Ann tande l. N ap tande l avèk enstwi. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Yo k pou pè my nigga. Yo pa ka fè nou way. Kounye a, n ap mete yon lòt efè. Dènye efè n ap mete, n ap mete, talè. So, ok, nou pa bezwen kreye lòt gwoup sa. So, n ap mete efè sa ki se high pass. Ok, so ann ale. Yo k pou pè my nigga.